prèske rive, m di w. Y ap tann nou la pou n al manje. Pou n al manje diri ak sòs pwa Kongo a. M konnen w se moun ou renmen fè wout ki pi long lan, la nan 162 a n ap antre. Miami se ki nan mi e ou nan 162. Talè w pral nan pase devan kay. N ap vire la, apre sa n ap pral tonbe nan bagay la. Cheri, èske w renmen machin nan nou fenk genyen an? Sa w wè? M renmen machin nan. Men ou konn sa m renmen nan machin nan? Se ke kòmsi lè gon rèlman telefòn, kòmsi yo rele w, epi ou pa bezwen anyen. Ou jis nan volan an pou w peze bouton klèp epi w pran l. Ou konn kòman yo rele sa, egare? E sa rele vloup toup. Sa k vloup toup? Bicha pa gen kenn kote bagay la rele vloup toup. Bagay la rele bluetooth. Kòman? Bluetooth. Bagay la rele bluetooth. Kòman koup koup la? Ou pa janm, se koup koup, m di w bicha bluetooth. Ou pa m pap chanje non bagay yo. Ah, m konnen. Mwen menm, mwen m rele l bwat landjèz. Paske depi yon moun rele w, i tou bagay. Bagay serye. Bwat landjèz. Ay, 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 cheri, non, m renmen sa. Kòmsi, wè, teknoloji a gon jan i fò, i fò alèz. You know what I'm saying? Teknoloji. Yeah. Bicha se vag m ap ba ou. Ou fin gate timoun yo a bagay sa, wi. Ah, non, fò timoun yo konnen ke ou pa bezwen, kòmsi m ta ka di w si w gon rèlman, ou pa bezwen anyen, se just kòmsi ou peze bouton, go! E pou pran. Yeah, yeah, n ap pike a full, wi. N ap fè la. Ok. Bicha, gad yon bèl pak, men. Gad jan timoun yo ap enjoy yo. Ou konnen se sa yo nou manke Ayiti. Ayiti, nou te ka gen bèl pak sa yo. Yo vòlò twòp. Gade jan timoun yo ap enjoy yo la. Sa k ap jwe foutbòl, sa k ap jwe tenis, sa k ap jwe baskèt. But Ayiti, nou pa gen kenn kote pou nou detann nou menm, bicha. Ayiti se zam mwen yo jwe kounye a. Wi. Bon, imajine dènye fwa n al Ayiti a.